bagay sa, m pa ladann tande. M pa ladann. M pa nan bagay konsa. M pa nan bagay konsa. Non, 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 m pa nan bagay konsa menm. On ti diskisyon ya moun nan, ou tande kay pou fanm, kay pou fanm, yo mete w deyò. M ap fini a bagay sa jodi a. E sa fè mwen menm, m pral la, m pral fè tout sa m konnen, m fè ti chanm gason. M fini a bagay sa. Madzo, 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 ban m di w, ban m di w Madzo. Bagay sa, ban m di w, non, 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 wè li, ban m di w, wè bagay sa, ban m di w, wè, ke pou Dye tande m bagay sa m pa ladann, m pa ladann, m pa ladann. Ban Mexico m ap di w, ban m di w, zanmi m, non kont a madanm mwen la, li mete m deyò. Li mete m deyò, ou m tande kay se pou fanm, kay se pou fanm. Zanmi m, E kote m vin la, pou mennen m kote yon moun, pou m achte yon tè, sab, wòch, pou m konstwi yon ti chanm gason. Kounye a w pral fè chanm gason? Wi, m kite bagay sa. M konnen yon moun ki vann. M kite bagay sa. Ki vann bagay sa anba. Devan la? Wòch, tè, tout bagay nèt. W ap jwenn tout bagay. Ou di m ap jwenn li la? Pa gen pwoblèm. Enben oke. Bòsè, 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 e kote yo voye m la? Kote yo voye m la? Sa k ap fèt? Monchè, yo di m pwoblèm m genyen ou k gen solisyon an. Sa l ye menn? Monchè, ban m di w trè byen, pawòl pa pou ou. M nan yon ti kont a madanm mwen, li mete m deyò. Gon yon prensip m tande, o wi, kay se pou fanm, kay se pou fanm. Mwen menm, m ap fè chanm gason. M ap fè chanm gason mwen menm. Paske, konbyen bagay yo ye la? M wè w gen sab, ou gen wòch, tout bagay. Ann negosye, apati de jodi a, m ap fè chanm gason. Jan m di w lan bòs, m ap pran 300 dola wòch, 100 dola sab. An atandan. M ap pran yo kounya, kounya, paske bagay rapid vit, bagay m fache. M fache la. Fache. Wi, ban m gade, ou konprann m ap pran an atandan. E se machin pou m pran. Ou konprann gen de machin m ap pran pou m vin pran yo. Ban m gade. Silans papa, poze w pale twòp. Ok. Si m ba w youn nan sa, m oblije ba w youn nan sa. Ok. Wòch serye m ba ou la. Wè m pa menm ka leve yo menm. Sa fè la? M pa menm, ok. 300 dola an atandan. Sa k pase? Nalo pral don bwè pou. Sa k pase mesye la? Ban m ranje w. M wè w genlè pa kontan. Kote, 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 gade ti wòch pou m ranje la. Sa ban m la mesye? An kòm se sa pou 300 dola wòch la? Fè vit, fè vit. E pou 100 dola sab la? Sa, kot sachè w? Kisa? Oh, oh! Misye bay sachè vin achte sab.